Madam, mesye, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Nou kontan pou n antre lakay ou pou yon nouvèl edisyon. Jodi a se madi 7 janvye 2025. Byenvni nan edisyon sa a. Rapidman, kèk nan prensipal enfòmasyon k ap domine aktyalite a. Endividi ak zam yo pa rive idantifye touye polisye Jean Roudy Vilmont, 28èm pwomosyon lapolis la, nan sware dimanch 6 janvye pase a nan Dèlma 39. Sendika anseyan nan plizyè rejyon nan peyi Dayiti, notaman nan depatman Lwès, Nòdès ak Sid, mande Leta ayisyen reponn ak revandikasyon pwofesè nan sektè piblik la, yon fason pou pèmèt pwofesè yo reprann chimen klas yo pou bay pen lenstriksyon ak elèv yo. Yon jèn gason pèdi lavi l nan kad yon tanpèt nèj ki frape kèk eta nan peyi Etazini dimanch 5 pou rive lendi 6 janvye pase a. W ap gen detay nan edisyon nouvèl sa a. Premye minis kanadyen an, Justin Trudeau, anonse demisyon li kòm chèf gouvènman ak chèf pati liberal ayè lendi 6 janvye a. Vwala pou kèk nan prensipal enfòmasyon nou pral devlope pou ou nan edisyon nouvèl sa a, madam, mesye. N ap pran yon ti poz, n ap tounen tousuit. Yon fwa ankò, madam, mesye, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Nou kontan pou n antre lakay ou pou nouvèl edisyon sa a. Jodi a se madi 7 janvye 2025. Pou prezante w edisyon nouvèl sa a, sou panèl la se Martine Pierre avèk Elmuller Janvier. Bonjou, bonswa Martine, bonjou, bonswa tout moun. Byenvni nan edisyon nouvèl la. Bonjou, bonswa Elmuller. Bonjou, bonswa a tout moun k ap swiv edisyon nouvèl sa. Men jounal la an detay, madam, mesye, san pèdi tan, yon prezime bandi jwenn lanmò li nan vil Okay wikenn pase a. Evanelson Vital alyas Ti Rasta ki idantifye kòm yon sòlda ki te fè pati gwoup gang Ti Je ki t ap opere nan Kafou Fèy mouri anba bal komisè gouvènman komin Miragwàn nan Jean Ernest Muscadin. Komisè gouvènman an ki pale sou dosye a idantifye prezime bandi a kòm moun ki patisipe nan fè move zak nan Kafou Fèy. Komisè Jean Ernest Muscadin pou plis eksplikasyon. Aux environs de midi, m te nan yon ti rankont avèk komisè Elliott, komisè Adrien Exama, direktè lapolis Okay la, direktè lapolis Nip lan, e sou sekirite Gran Sid la. Li vin enfòme ke ti Rasta se manm gang Ti Je, se di kote de Labeyi, tou prè Chadonyè, ke nou debake, epi nou fini pa rekipere misye, misye fini pa tonbe. Misye se youn nan chèf gang k ap frape Kafoufèy, ki boule plis ke 50 kay polisye. Misye se chèf gang Ti Je. Donk li pa sekrè pou pesonn, aprèzavwa ke misye fin boule kay polisye anba, touye, brize, bon misye desann al bwè souf nan peyi l, donk popilasyon an te enfòme nou, nou debake. Patizan misye anba yo ki t ap fè rebèl, e nou fini pa netralize yo, gen kèk nan komisarya, men kanta misye, misye absan. Misye gen kèk pwòch ki te avèk li, ki t ap fè rezistans avèk nou, ki te pran rezistans, e nou fini pa fè echèk avèk yo, e finalman, misye fini pa absan menm. Ok, donk li pa sekrè pou pesonn. Pa gen nèg k ap fè ki pa konnen Rasta. Ok. Sanble yo p ap gen chans non CG pou ane 2025 la. Non, yo p ap gen chans. Gran Sid la, yo p ap gen chans. Direktè lapolis Sid la, direktè lapolis Nip lan, komisè Elliott, komisè Adrien Exama, komisè Guimond Denis Charles François, komisè Okoto a, nou pran yon feso pou n batay a nèg yo. E n ap batay a nèg yo jiskobou. Kèlkeswa kote nèg yo ye, y ap enfòme m, m ap debake, m ap pran nèg yo e m ap kite atè. Pwen bar. Komisè, Nenel Cassy lè nou tou te di depi nan zòn nan la. Bon, misye ka toujou nan Nip, men evite, fò l evite bay zam. Men a se sitwayen Nip ki kapab toujou nan Nip. Men sof ke l p ap ka vini avèk gama, chamo, joanis dèyè l. Pwen bar. M di li m kanpe dèyè l. M ba misye defi debake nan Nip avèk chama, gamo e chamo dèyè l. Donk si misye desann anba a, se pa zam l al bay, l al wè fanmi l, l al wè zanmi l, l al fè sosyal, l al fè politik li, afè l te gade l. Men li pa ka kontinye al bay zam anba a. Daprè enfòmasyon ke n gen, daprè enfòmasyon, daprè sa l di, pa gen pèsòn moun ki ka ba l bout tèren non nan peyi a. Bon, li kapab toujou di l, men sof ke fò l pa gen bandi dèyè l. Lè a se sitwayen peyi a li ye, li kapab lib, li ka mache tout kote nan peyi a. Ou se yon mesaj pou bandi yo non, komisè? Bon, e Gran Sid la se simityè yo. M pa bezwen konn ki sektè w ye, si w te ansyen senatè, si w te ansyen depite, m pa bezwen konn kisa w te ye. Depi w se gang, w ap bay zam, w ap tonbe. Pwen bar. Endividi ak zam yo pa rive idantifye touye polisye Jean Roudy Vilmont, 28 tyèm pwomosyon polis la nan sware dimanch 5 janvye pase a nan Dèlma 39. Pòtpawòl annaprè PNH la, Lionel Lazarre, ki konfime nouvèl la, fè konnen polisye sa te afekte nan biwo afè finansye Direksyon Santral Polis Jidisyè, dcpj. Sepandan, mesye Lazarre pa t an mezi bay twòp detay sou sikonstans dram sa. Ann swiv deklarasyon l. Gen yon polisye ki pèdi lavi l nan sware dimanch 5 janvye 2025 la, ozanviwon de 10 è 30, 11 è konsa. Polisye sa li rele Vilmont Jean Roudy ki sòti nan 28 tièm pwomosyon, li te afekte nan BAF, yon inite ki twouve l o nivo de la dcpj. 2 nèg non idantifye ki komèt zak sa ki te avèk zam ki tire polisye a, sa pase nan zòn Dèlma 39. Pa la swit, jiridiksyon Dèlma ta pral vin gen enfòmasyon, ebyen yo te depeche jij annaprè nan tribinal Dèlma ki se jij Gary Paubert, ebyen ki t al fè konsta ki te vin òdone pou yo te leve kadav polisye a. Jiskaprezan se sa nou konnen de lanmò polisye a, se 2 endividi non idantifye ki louvri kout zam sou polisye a. Polisye a te an sivil avèk li pa t ap travay, men pou le moman se detay sa ke se sa ke lapolis konnen de lanmò polisye a. Èske kote polisye a te ye an, èske se sèlman polisye a ki viktim? Èske selon nou menm se ta ka yon atak sible? E èske nou konnen si polisye sa a li gen fanmi, madanm? Bon, jiskaprezan nou pa ka di ke èske te gen lòt moun ki te la ou pa. Sof ke o nivo de lapolis, nou sèlman aprann ke polisye a gen des individus non idantifye ki louvri kout zam sou li, ki tiye polisye a. Gon ansanm de detay ke nou poko gen o nivo de lapolis. Sof ke nou konnen ke nèg a zam tiye polisye a. Dosye edikasyon, madanm, mesye, sendika anseyan nan plizyè rejyon nan peyi Dayiti, notamman nan depatman Lwès, Nòdès ak Sid, mande Leta ayisyen reponn ak revandikasyon pwofesè k ap travay nan sektè piblik la yon fason pou pèmèt pwofesè yo reprann chemen klas yo pou bay pen lenstriksyon ak elèv yo. Nan sans sa, sendika sa yo k ap pwoteste fè plizyè egzijans ak Ministè Edikasyon Nasyonal kòm kondisyon pou yo reprann travay, tankou peye pwofesè yo dwe yo, yon kat debi pou pwofesè yo. Yo mande egalman pou ministè a mete pwofesè ki gen lèt nominasyon yo sou bidjè. Se antouka kèk nan prensipal revandikasyon sendika sa yo k ap pwoteste nan peyi a. Si nan nòdès peyi a, sendika revandikatè yo fèmen pòt direksyon depatmantal ministè a, nan sid peyi a pou li menm sendika pwotestatè yo, yo menm yo menase pou fèmen egalman pòt direksyon depatmantal edikasyon an nan sid peyi a. Nan peyi Etazini, yon jèn gason pèdi lavi li nan kad yon tanpèt nèj ki frape kèk eta nan peyi Etazini dimanch 5 pou rive lendi 6 janvye a. Maryland ak Vijini, 2 eta ki frape anba tanpèt nèj sa a. Lapolis nan eta Vijini pibliye yon kominike pou di genyen plis pase 200 aksidan yo konstate ki fèt sou wout yo ant 4 è nan aprèmidi dimanch ak 4 è nan maten lendi 6 janvye a. Men se pa tout aksidan yo ki te gen rapò ak tanpèt nèj la kote gen moun ki sòti blese. Lapolis di jèn gason ki pèdi lavi l la te gen 32 lane e li t ap kouri ak tout vitès lè li t al frape machin li nan yon pyebwa. Jèn gason sa pa t mete senti sekirite li epi tou li sanble ta brè. Washington DC ki frape anba tanpèt nèj sa tou ap pare pou resevwa antèman ansyen prezidan Etazini Jimmy Carter semèn sa. N ap toujou rete nan peyi Etazini, madam, mesye, fwa sa a se sou kesyon politik peyi a. Nan yon seremoni ki fèt nan Kapitòl nan Washington DC ayè lendi 6 janvye a, Kongrè Etazini an sètifye prezidan eli Donald Trump kòm kandida ki ranpòte eleksyon prezidansyèl 2024 yo. Se vis prezidan an fonksyon an, Kamala Harris, ki prezide kontaj rezilta chak eta nan 50 eta yo, sa ki te pèmèt li sètifye pwòp defèt li devan kandida repibliken an. Pwosesis sètifikasyon rezilta eleksyon prezidansyèl yo se yon fòmalite ki egziste depi yon bon bout tan. Kamala Harris deja aksepte defèt li. N ap raple sa gen egzakteman 4 lane, dat pou dat, depi sipòtè prezidan eli a ki te prezidan nan epòk la te atake Kapitòl nan moman sètifikasyon rezilta eleksyon prezidansyèl 2020 yo, kote li te anfas prezidan demokrat la, Joe Biden. Donald Trump te konteste rezilta eleksyon yo, li di ki te genyen magouy, sa ki te lakoz patizan l yo te atake Kapitòl kote yo te blese plis pase 140 ajan polis, kraze tout sa yo te jwenn sou pasaj yo, epi lage palmantè yo nan kouri pou sekirite yo. Genyen anviwon 1500 moun ki akize pou zak briganday sa a. Prezidan eli a Donald Trump pandan kanpay li pran angajman pou padone moun sa yo imedyatman li fin pran pouvwa 20 janvye 2025 k ap vini an. Nou prale nan peyi Kanada, medam mesye, Premye minis kanadyen an Justin Trudeau anonse demisyon li kòm chèf gouvènman ak chèf pati liberal ayè lendi 6 janvye a. Mesye Trudeau k ap fè fas ak enpopilarite nan moman an aprè anviwon 10 lane li genyen nan pouvwa a, di l ap kite pòs li depi pati liberal la chwazi pwochen chèf li. Peyi Kanada ap fè fas ak yon tanpèt politik depi plizyè mwa, kote enflasyon an ogmante epi yon kriz lojman. Premye minis Justin Trudeau ki te pran lapawòl devan lakay li nan Ottawa drese yon konsta de yon palman paralize depi plizyè mwa. Madam, mesye, se pwen sa yo nou te rive debat pou ou nan jounal la. Kounye a la, an nou pase nan seksyon kòmantè ak analiz. Pa gen gran choz non la pou moun kòmante maten an, sinon ke bandi yo k ap lage moun atè toujou. Yon polisye tonbe ankò, anplis de tout polisye ki tonbe nan kad ensekirite nan peyi a. Donk nou wè gen yon lòt polisye ki tonbe, madam mesye, nan Dèlma 39, jan pòtpawòl lapolis la di l. Donk m panse ke lapolis dwe fè efò, fè tout sa yo kapab pou evite polisye yo viktim de aksyon bandi yo, byenke pòtpawòl annapre lapolis lan pa bay twòp detay sou sikonstans dram sa, kisa ki koz polisye a mouri, kòman yo fè touye polisye a. Donk, men sa pa yon rezon pou ke nou pa kontinye egzije ke lapolis fè jefò pou ke yo garanti sekirite pwòp yo menm menm. Si polisye pa an sekirite, pa bezwen di w. Pou nou menm ti pèp la. Pèp lan ki li menm pral an sekirite. Alòske, gwo potanta yo nan leta, gwo chèf yo, yo toujou gen yon pakèt polisye dèyè yo, yo menm, gwo ekip sekirite ki kanpe dèyè yo, kèlkeswa kote yo ye. Menm si sa pa yon bagay ki di ke sekirite yo, minis yo, chèf yo, sa pa di ke sekirite yo asire pou sa a 100 pou 100. Gad sa k te rive ansyen prezidan Jovenel Moïse. Donk, sou latè beni, pa gon kote yon moun ye ou an sekirite vrèman. Pa gon yon sekirite ki janm a 100 pou 100 vre. Men, efò ka fèt pou evite ke de bagay yo menm yo pwodui nan sosyete a. N ap prale nan Okay, komisè gouvènman Miragwàn nan li menm, li pa gen limit non. Misye al jis Okay l al met yon bandi atè. L al touye yon bandi madam mesye. Donk, ki li menm te konn opere nan Kafoufèy, selon sa komisè gouvènman Muscadin li menm li di. Donk, jèn gason sa a te patisipe nan plizyè move aksyon ki fèt nan rejyon an, notaman nan Kafou Fèy. Donk, se yon komisè gouvènman k ap opere ki li menm pa deside bese lèbra paske l di lakay li se simetyè li genyen depi w rive ou pa nan tèritwa pa l la oubyen w ap met tèt nan gran sid lan donk ou la pou lanmò si se bandi ou ye. M pa kwè gen twòp kòmantè pou n fè sou sa. Enfòmasyon yo fè konnen komisè a gentan voye nenpòt 5 bandi kay, 5 prezime bandi la kay bawon wi la pou kòmansman ane a. Wi, depi premye janvye a 6 a 7. Misye ap frape. Misye ap frape. Èske genyen lòt komisè gouvènman konsa ki ap parèt tèt yo? Pa konnen. Sof ke n konnen Venson François, si m pa twonpe m de non, nan Senmak, li menm tou, li ap ankouraje travay misyon ap fèt avèk lapolis nan operasyon k ap fèt pou yo menm yo fini avèk kesyon baz Gran Grif li menm k ap bay pwoblèm nan depatman Latibonit lan. Antouka nan peyi a nou bezwen nou bezwen de Muscadin, de si te gen de Muscadin nan peyi a, nou te nou te gentan fini ansanm avèk pwoblèm ensekirite sa ki anpeche moun gen lapè ni nan tèt ni nan vant, ou pa ka gen lapè pou dòmi, pou fè anyen. Nou te gentan fini avèk pwoblèm ensekirite sa si nou te gen de Muscadin, espesyalman nan lwès peyi Dayiti. Efektivman, ta dwe genyen lòt Komisè gouvènman ki pran inisyativ lan, piske peyi a tonbe nan tchouboum, prèske menm konstitisyon an pa respekte ankò, m di prèske pou m pa di pa respekte ditou, donk m panse ke fas a sitiyasyon peyi a viv lan, wè tout moun prèske dakò avèk sa Muscadin ap fè a, paske li s on bagay ki pa nan, ki pa kadre ak lwa peyi a, men sitiyasyon oblije l fè l e sosyete a admèt li, men m panse ke si te genyen plizyè lòt komisè ki pran menm inisyativ lan tou, donk sa li te kapab rive pèmèt peyi a genyen yon souf nan kesyon zak banditism k ap fèt nan peyi a. Wi, mwen t ap di w menm si se pa, se pa, gen yon ekip tou ki pa aksepte, ki pa dakò sa Muscadin ap fè an. Pou yo menm Muscadin ap fè enjistis, men majorite popilasyon an, pou m pa di tout, dakò ansanm avèk desizyon Ernest Muscadin pran yo pou voye bandi nan simetyè. Bon, nan tout sa w ap fè, w ap toujou jwenn moun ki dakò, jwenn moun ki pa dakò. Men la grande majorité m ka di li dakò avèk sa komisè Muscadin li menm l ap fè nan Miragwàn. Depi li gen bon prèv, li konnen moun nan se yon bandi l ye, m dakò. Jiska prezan, m pa kwè yo repwoche komisè a twòp, sinon on moun, yon moun m tande ke yo di ke li te touye ki pa t vrèman bandi, men ou pa tande swit ki fèt e komisè a te bay garanti ke moun sa li menm se te yon bandi l te ye, donk li menm se bandi l touye. La preuve en est bien grande. Ebyen komisè a di li te jwenn mesye sa, Evalson Vital avèk lòt moun, men se mesye sa li menm li touye, lòt moun yo li pa touye yo, donk paske li estime kanmenm moun sa yo pa bandi, se pwòch viktim nan, donk li pa touye yo, se sa li di nan deklarasyon. De tout fason, Se sa ki domine aktyalite a an Ayiti avèk kesyon grèv anseyan nan sektè piblik lan madam mesye ki yo menm pa deside reprann chemen lekòl pou yo pèmèt timoun yo jwenn pen lenstriksyon pandan kòmansman ane 2025 lan la, donk toutotan otorite yo spesyalman. Sila yo nan ministè edikasyon nasyonal pa fè jefò pou yo reponn ak revandikasyon yo. Revandikasyon yo, nou konn sa yo deja. Se toujou la menm choz. Toujou menm chanson yo. Chak ane, chak ane. Men leta mechan hein. Yo plis maltrete sektè sa. M vrèman pa ka konprann sa non. Yo maltrete sektè sa anpil. Kòman w ka konprann yon sektè w genyen ki li menm ap fòme moun ki vini enjenyè, ki vini minis, ki vini prezidan, ki vini senatè, tout pòs ou konn yon moun ka okipe nan peyi a, se devan yon pwofesè l te pase. Donk si l pase devan yon pwofesè, m panse pwofesè yo, yo ta dwe jwenn plis ankadreman, yo pa ta dwe kite yo ap soufri. Sitou, Leta ayisyen, Leta ayisyen ta dwe fè tout sa l konnen pou ke li pèmèt pwofesè yo. Sa fèt nan lòt peyi, ou pa tande pwofesè ap plenyen konsa. Kilè n ap pran eskanp figi nou pou n konprann ke pwofesè dwe jwenn ankadreman, nou pa dwe kite yo ap soufri konsa, nou pa dwe kite tout tan y ap revandike pou de bagay ki se de bagay ki nòmal ke yo ta dwe genyen. Donk, M swete ke ministè a pran responsablite l pou ke li reponn a revandikasyon pwofesè. Yon 4 debi, sa se pa yon big deal. Yon 4 debi pou pwofesè. Yon pwofesè ki gen lèt nominasyon nan men l, poukisa l pa sou bidjè leta? Kisa n ap regle nan peyi sa? Yon pwofesè ki travay, poukisa nou dwe l? Kisa n ap fè? Èske nou di n ap fè edikasyon vre oubyen n ap fè, n ap fè grimas? N ap fè grimas, m prete mo sa a. Paske si n ap fè edikasyon, moun nan k ap fòme elèv yo, m panse ke nou dwe pèmèt moun sa a li rete nan yon etadespri ki pèmèt li kapab prepare kou a, kapab prepare sa l pral bay timoun nan li menm l ap fòme a. Pwofesè an Ayiti yo, ou wè pwofesè a li pral fè kou an la, ou wè pwofesè a pye byen swe nan lari, e pwofesè a pral fè kou tou grangou, son zo bisiklèt, e aprè pwofesè sa yo menm ankò, lè yo kòmanse rantre an naj, ou wè moun sa yo, se kòmsi se moun ki pa t itil sosyete a nan anyen. Donk se malere, madam, mesye, n ap viv sitiyasyon sa a nan syèk nou ye jounen jodi a nan peyi Dayiti. Otorite yo, balon nan pye nou, nou konn sa pou nou fè. Ok, nouvèl ekip ki la a, m swete nou fè diferans lan. Nan peyi Kanada, k ap viv yon tanpèt politik la, madam, mesye, ebyen, premye minis lan li menm, li te oblije demisyone, li anonse demisyon jiskaske yon nouvo chèf rive nan tèt peyi a, nan tèt pati a, madam, mesye. Donk pou li menm, li chape poul li paske misye vin enpopilè aprè anviwon 10 zan pase l ap jere gouvènman sa a. Donk misye te gen anpil kontestasyon kont li, donk li oblije pa ka kenbe ankò, li anonse demisyon li. E Kanada n konnen ki gen yon enflasyon la madanm mesye ki monte avèk yon pwoblèm lojman la, yon kriz. Donk se sa ki oblije mesye Trudeau li menm li oblije demisyone nan tèt gouvènman. Se sa ki domine aktyalite a. Ozetazini, n konnen preparasyon k ap fèt pou resevwa prezidan ameriken an, Donald Trump, li menm ki vini kòm prezidan eli Etazini, epi sètifikasyon te fèt yè nan Kongrè a, e madam mesye, kote kandida ki li menm pèdi eleksyon yo, Kamala Harris li menm t al sètifye pwòp defèt li devan kandida repibliken an Donald Trump, madam mesye, jan sa abitye fèt chak 6 janvye nan peyi Etazini. Se ansanm de enfòmasyon ke nou rive pataje avèk ou. M kwè ke se la n ap mete bout nan edisyon nouvèl la pou jodi a. N ap kwaze nan yon pwochèn edisyon si Granmèt la prete n lavi. Pou te prezante w edisyon sa, se Martine Pierre avèk Elmulaire Jean. Orevwa Martine, orevwa tout moun. Orevwa Elmulaire, orevwa tout moun. Pa bliye like, kòmante, pataje, kite feedback ou nan seksyon kòmantè lan. N ap byen kontan genyen feedback ou sou edisyon nouvèl yo, ok. N ap byen kontan resevwa feedback ou pou nou li yo. N ap kwaze ankò nan yon lòt edisyon parèy. A la pwochèn tout moun.